pakou a, li vrèman enpòtan pou nou. Bon, m fè tout etid klasik mwen isit ann Ayiti, e aprè lè m fini m ale Meksiko, nan inivèsite, e aprè m al nan akademi Ekwatè. Lè m rantre an 95, m te kòmandan polis nan Wanament, kòmandan polis nan Dèlma, m te vin kòmandan zòn metwopolitèn nan, e aprè m te vin CP, direktè depatmantal adjwen depatman Nò, e jiskaske m vin kontren pou m al ann egzil, aprè epizòd ou konnen Ronald Cadav te mete yon kawotchou nan tèt yon komisè polis, Jean Jacquenot. E aprè nou konn sa k pase an 2004, mwen rantre, m al nan eleksyon pou prezidan m pa pase, m al nan eleksyon pou senatè m vin senatè jiskaske anbasad amerikèn avèk elit kowonpi Ayiti a met tèt yo ansanm e yo kidnape m e yo fè m fè tout tan sa e nan prizon yo e aletranje. M retounen e avèk plis foug, plis detèminasyon e plis konviksyon e jan m di la, detèmine pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Ou te lanse yon mesaj sou Plas Dima Jeremi. Mesaj sa a li fè viral sou tout lè rezo sosyo. E m panse ke èske gen yon konfyans ou kapab fè nan mesaj sa ou te lanse a? Èske ou kapab relanse l pou nou? Si w pa t konnen l, m ap ka di w li. Di mwen non, m pa wè ki mesaj. Mesaj mwen se ke mwen di tout Ayisyen, nou kab retire Ayiti nan sa l ye la. Si Ayisyen konprann ke se yo k pou fè l, se pa blan k pou fè l, n ap fè l. Si yo t ap ede nou, yo t ap ede n deja.